Yo, mwen k SPIDOM nan papa. Yo, m gon fanm kap vin la men zo bagay. Èske se vre vre vrèman? Oh oh, e wè poko wèl monchè. Ebyen map tann li. Bèl bagay kap vin la men. Depi w pale, m kwè. E lè lap vini men. M gentan rele manzè tout bagay men. Sa ki la? Yo, madanm mwen ye men. Kèt men, sa m pral fè la men? E manzè la lap vini men. Kèt, twòp siveye m men. Eben, n ap pran fanm, nou pa pran fanm kòmsi ki gen level, n ap pran pakèt timoun. Fò l siveye w menm. L ap fout ou nan prizon anlè. Non, e pa bon w fin di m ou bon plan w ap di m poze m ankò. Bon cheri sa w vin fè la? Ah ou konnen m poze m ap pale avèk Jolikè, ou konnen patwon. M konnen a fanm ou an te ye la wi, e sak fè m te vin swiv ou, paske m tande w gon fanm deyò, e m ta renmen wè l e m byen anvi rekonèt li. Bon cheri sa w vin la ou vin fè diskisyon nan lari a? Non paske mwen sou pou ou, mwen sou pou ou pitit mwen fòk li jwenn afeksyon. Ay ay bon. Ok pa pwoblèm ok ok. Men zen. M renmen pitit mwen map okipe l. Sa w genyen menn? Waw. Non fòk ou la pou li, fòk ou ka ba l afeksyon, fòk ou manyen vant mwen, men kisa kap pase chak jou leve w soti. Men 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 manyen vant lan men. Men men li, sa rele afeksyon. Men fòk li la nan kay lan. Li pa oblije nan lari an poutèt m di sa li oblije. Map nan kay la pita ok. Anben sa son gode yon asyèt. Ok cheri. Gwo lo, gwo lo. Bon, men kaka. Oh, ki fanm sa, Speedom? Ah, ou pa wè, ou pa konnen menm ki tap pale. Ah, sa e fanm ou E pa li, e pa li, e pa li. Ah, ou te di m tap kwaze. Cheri, e pa li. Menaj Jolikè. Menaj Jolikè. Koman cheri? W ap lite ak Jezi tou prè Letènèl akote de Sentespri. Ou pa wè? Ay. Ou gon jan, ou gon jan w bèl. Wè menaj Jolikè. Afeksyon. M tèlman renmen w cheri. Men eskize madanm nan non. Ou depi talè, oh, ou gentan pran. Demwazèl, eskize m paske m te mal reyaji, but m te panse ke se menaj, se menaj mari m nan, paske li plen fanm deyò a, eskize m tande demwazèl. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Wi. Ebyen ann ale non, kisa. Non, nou pa n ap pale. Tann mwen lakay li. Dayè e prezantasyon misye ap fè m fè avèk menaj li an, m pa t menm konnen. Tann mwen lakay cheri. Kisa tout. Ebyen ok cheri. Oh. Ok cheri. Ale. Dakò. Cheri, dat sa m ap tann ou. Kote w te ye konsa? Yo, men fanm nan papa. Gade vire. E pa ti fanm non. Yo, bon bagay men. Yo, ebyen sa n ap fè men. Sa son bourèt a tout grès. N ap pale talè? N ap, m ap pale anba. Mèsi papa. Ou k ede mwen papa. Ya. Yes. Men bagay yo. Wè sa m di w la? Fò macho men. Gade, gade, gade yon taktik m fè. Èske w ka konsa? Cheri, apre sa m pap pran sa nan menw non paske m pa kapab, m pa ka viv konsa. Cheri, m pa t gentan esplike w tout bagay kijan l te ye? Ebyen mwen m pa kapab. Oh oh. An pasan cheri, m gen yon bagay pou m di w wi. Ah cheri, ou pa bezwen gen pwoblèm avè m, ou mèt di m tout sa w gen pou di m. Mwen ansent wi.